Fè m fè kous Ti Wendy mesye. Ban m pran alèz la non. Shit. M alèz mwen sou wòch sa. Shit, ti dam nan ta pote m ban m pou ekri pa dan ti kay la. Poze m la. Poze m la. Ba, m ti dam nan. Shit. Sa fè cho, man. E lakay la m ta ale, kò m kraze. Sa fè cho anpil, mesye. Ekri ti dam nan. Ou lite frè m sè m pou ou ka rive. Gen de pafwa ou konn santi w vle dekouraje. Ou lite frè m sè m pou ou ka rive. Gen de pafwa ou konn santi w vle dekouraje. Lòt moun pa wè w pou pase. Lavi a se bourèt. E m konnen travay se libète, mwen pap vòlè. Vwazen an di m ipokrit yo, yo mal pou rekonèt. Gade, pa m nan fini. Gade yon blòdè m poste la wi. Oh shit! Oh shit! Kou pou kou li ye baz. Kou pou kou. Kou pou kou li ye. M fout bon sou sa. Ale, kou pou kou. Kou pou kou. Kraze m pa nan tenten kou pou kou. Oh, ban gade mwen. Zo tenis wi. Nan gyèt! Oh shit! Oh shit! Ma fout li, ma fout. Pa ti movèz odè non. M ap lave l kanmenm. L ap pase. Oh oh. Bon tenten mesye. Oh oh. Oh oh. Sa k gen la? Kot telefòn nan? Oh oh! Oh shit! Oh shit! Gadon tenten mesye. M cho. Ala e kou pou kou yo, gad kote nèg yo bon sou mwen mesye. Kisa nèg la konnen pou blaze m nan eta konsa? Sa fè yo mache pye atè. Chet, donk ye ti frè lanmò l ye vre wi. Men solèy la cho, nèg yo pran tout Oh, oh, si sa fenk vini, kounya e pa nèg a ba mwen. Still fenk vini, ou pa wè fè moun sòt pou ou. Ay still fenk vini, ou pa wè yon nèg ki frem anlè a la, ki pran. Kòman figure la? Ankò yon bagay m sot dèyè la menm. M chita anlè a la, m anba ti ba anlè a, m ap pran ti van menm. Dòmi pran m, nèg la mache pran ni telefòn ni menm. Wap fè m ri menn. Bon konnen bagay kou pou kou ye kounya la wal kouche atè kounya la ba nèg. Te panse a sa menn. Eh ou fè m ri menn. Kounya la gade. M prete w e mwen te vwal dòmi atè a mwen. Pa menm sa papa. E bay mwen te ou pa konnen bagay la kou pou kou ye. M pa fè twò non paske m pa kite bay Fò m ta m pa fè yon kanpe la toujou. M gon wout pou m fè la. M gon moun pou ki vin kote mwen, fò m ta tann li. M pa konn ki jan bagay la fè m ap fè yon ti kanpe. Oh shit! Yes! Talè a mesye, m ap fè wout la la mesye. Shit! Oh! Shit mesye! Shit! Valè kou m fè mesye. Kwè nèg yo pa al esplike bòs la mesye. Shit. Fè mesye ap aji mal avè m. Mwen tounen byen ale mesye. Shit. M al brase misye kanmenm. M al brase misye. Bèl. Shit. Oh, bòs pa m men, sa k genyen la, bòs pa m? Kijan tout bagay ye, men? A konnen, nèg poze, men. Nèg poze. Ya, nèg poze, ya. Oh, papa, m tande nèg yo ap pale de ou anpil wi, men nou prèske kraze bagay la nan men, m prèske bay vag, men paske m pa konprann, men nèg yo ap pale an ou depi chak telefòn yo ba w, ou pran telefòn nan depi anlè, men depi y ap pale de mwen, ou nèk pran telefòn nan men. Sa k pase menm? Kiyès nèg sa yo? Kiyès nèg sa yo? Ah, m gon patnè, bon m pa twò rekonèt yo paske telefòn yo t ap pote ban mwen, yo di yo tande pale de mwen. Jis yo pote, yo jis jwenn avè w, yo ba w telefòn nan, yo ba w kòb, yo di. E pa vre monchè bòs pa m, men ban m di w men, ban m di w, ou wè e bòs pa m ou ye. E bòs pa m ou ye, e nan men w m konn vini, e ou konn jere m monchè. Se ou k konn jere m. Si yon nèg ap vin ranje telefòn nan mwen monchè, fò m, e mwen k pou ta fè moun pou monchè. Ou tande papa. Ah, paske m Se bòs mwen ye monchè. E sa m konnen. Lè m bezwen brase, lè m gen grangou, se ou nan kò m vini monchè. E sa m konnen, m konnen se yon nèg ki serye ye, nan tout sa w ap fè. Men menm depi yon nèg ap fonksyone avè m, renmen nèg la fè bagay serye menm. Ah monchè, ou konnen m pa ka trayi w monchè. E bòs mwen ye pou m al trayi w monchè. Ah monchè, m konnen nèg yo fè nèg yo pale w mal anpil wi menm. Sa k gen la? Ou pa gen anyen nan vant ou depi maten menm? Ah, ou konnen depi nèg ap fonksyone avè nèg la pa ka pa gen bagay nan men l menm. Monchè, ou konnen m pa ka pa jere w, men ou konn kijan tout bagay ye, men fò m gad kijan bagay yo ye, men m ka jere w. Ou konnen kijan bagay yo ye. Sa k pase? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Ou konnen men, depi nèg la grangou, fò m ta jere nèg la, men se konplisye a li menm. Oblije men, fò m pase la pou m ta lage l, mesye. Balans sa k genyen menm. Ou wè sa ti vòlè w la fèb menn. Sa ti vòlè a menn? Sa Oh menn, bay misye ranje telefòn misye pa ranje l menn. Misye wè m ap fin anba misye kouri menn. Ah, di sa di misye ou menm misye wè la. Oh mwen misye wè monchè. Ah monchè pa fè m bagay sa ankò tande papa.